हैं। अभी सब्सक्राइब करें MTC Tutorials। Ou pa pèdi anyen lè w separe ak yon moun ki pa t konn valè w. Okontrè, se yon chay ki soti sou do w. Se yon leson ou aprann, se yon pòt ki fèmen pou lavi ka ouvè yon lòt ki pi bon pou ou. Paske lè yon moun pa wè valè w, li pa janm ka trete w byen, li toujou ap fè w doute de li, li fè w santi w pa ase, l ap konpare w, fè w kwè entèl pi bon pase w. Men gen yon verite pou konnen, se pa valè ou pa genyen, se li menm ki pa t gen kapasite pou wè sa. Paske gen moun ki vini nan lavi w sèlman pou pwofite w, pa pou rete. Tankou Pyo Pati Liknè renmen di, menm si kou sa fè w mal, men ou aprann sa ou pa dwe tolere ankò. Se vre doulè sa pa dous, men li gen plas li. Tankou Dyewann Jan Chal renmen di, pa janm kouri dèyè moun ki pa chwazi w. Lanmou pa mande pou pèdi tèt ou pou okenn moun. Paske lè yon moun renmen w, li ba w lapè, li pa fè w soufri.